Bòdòken. Oh, so nice. M vle pale avè w. Men, m oblije m ap pran bal mwen nan fwon m jiskaske mari m arive m fè stroke. M pa janm ka jwenn yon moun pou m esplike ka m. Men m vin reyalize nan lavi, kèlkeswa moun ou wè k tonbe mouri, li te gen yon moun li te rakonte sikonstans li kanmenm. Of course, yeah. Li te gen yon moun nan lavi l. Li te ka pa rakonte tout moun, men li te gen yon moun kanmenm li te konn pataje. Sa vle di mwen menm vi pa m nan, m t ap mennen yon vi sekrè. Tout sa m ap jwenn nan vi m, m ap vale yo, epi bon, jiskaske m arive pote yon baton a 34 an. Paske m pa t janm eseye fè pèsòn konfyans. Konprann? Men, m vin wè l pa bon konsa. M deja viktim, m wè se eseye bay lespri m yon ti lè. Konprann? Sa vle di, men Maestro Carlos Malèz la, se premye fwa, etan done yon gason, m te ka chwazi yon fi pou m te ka esplike kèk bagay, men medam yo tèlman gen bouch pale. Monchè, e nan sikonstans sa, m rele w. Sa vle di, si w sonje epòk ou t al pran mwen nan yon adrès, ou te mennen m èpòt. Wi, wi. Depi moman sa, m ap andire yon seri de sitiyasyon depi avan maladi a rive anndan maladi a rive kote ou te vin pran m pou al lage m èpòt, bagay yo pa t bon pou mwen. Frè Jean, m toujou konn ap mete mari m chita, m di cheri m santi m pa kapab, ou pa janm ban m yon chans menm pou m tcheke doktè, tcheke sante m. Pa kite se kò a ki pran repo non, ede m wi a chèche yon seri de trètman pou kò a. Li ri toujou ri m parese. Men ou menm fout parese sa, ki travay ou ka fè menm? Ou pa k travay ak blan? Si se mwen ki gen talan sa k anndan w lan, m rich deja. E paske w fè parese, jan pou nou fè bagay la vire peyi a tèt anba, pou n jwenn kote kòb la ye pou nou jwenn li, w ap fè parese, w toujou nan fatig. E e pa fòt mwen ki fè m fatige. M fè sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl. Bagay sa yo pè fatig. M konn ap pase nwit, n ap sot chante, m ap dòmi nan machin. Kò a, m santi m pa byen, m pase bagay sa yo, sik, tansyon yo pè fatig. M ka tonbe m trepase yon moman men misye pa janm rantre nan li menm pou ban m yon ti chans pou sante m. Malgre sa, pifò diskisyon k konn leve nan mezon an se pou sa. M ap chante fwaye kretyen pou fwaye moun trete, mwen menm m gon java k pa ka jwenn trètman anndan fwaye. M ap fè moun kontan sou sèn. M fè je m chèch pou m fè moun kontan men mwen menm tout kanpe w wè m kanpe ap chante a, anndan m gon dlo, kòmsi m gon kri nan kè m. Men, m pa ka kite moun wè l parèt nan figi m, m oblije fè je m chèch paske m gon mesaj m ap fè pase. Monchè, gen de lè misye di konsa, si w gen grann pa respè figi anba dèyè w a, fè m al travay ak blan. Pa pito mwen m ta gen kòm madanm mwen ou gen talan sa, pou m wè se mwen menm k ap al travay avèk blan, ou fout fou. Se lè m t ap grandi timoun, nan epòk sa, m te timoun, m te konn wè manman chita lakay pou papa travay ba timoun manje. Kounye a, fout, nou nan Amerika, e touse wòb ou met pye w nan dlo a wi. Enben, se trètman sa m te konn ap jwenn jiskaske bon. E chak timoun m gwo vant, m fè sik. Doktè di si w pa pran prekosyon, ou pa trete, ou pa pran bon jan medikaman, pran swen sante w, sik la ap rete, li ka koz yon domaj pou ou. Tout papye sa, li toujou ap li yo, men li pa pran yo serye. Lè m di l m pa bon menm, oh, frè Jòj, m pa santi m bon menm, oh, frè Jòj. Pandan m ap chante, m santi venn nan tèt mwen, se tansyon m ki konn ap monte konsa aprè tan de fatig, epi m ap monte sou sèn al chante. Gen de lè konsa. E se ou k mèt kò w, se ou k pou santi w. Se mwen k santi, gen de lè m ap chante. M ap fè ti efò ak kò a, men m santi venn tèt mwen vle eklate, sa k rete pou m tonbe sou sèn nan. Gen de lè m konn ap di, Jezi, Jezi, tanpri Senyè, gen moun ki pa konvèti la, si m tonbe, yo ka di m se yon lòt maladi m fè, oubyen yo ka di move lespri m gen. Senyè, pa kite m tonbe non, Senyè a pa janm kite m tonbe sou sèn. Enben, m vin arive m fè stroke. Lè m vin arive m fè stroke, frè Jean, pou m fè istori an kout. M fè stroke nan lendi ki te 18 novanm 2013. Lè m fin fè stroke, nan samdi, m te gen yon konsè Miami. Jòj vini, li vin avèti pèp la, Sè Rose pa la paske li fè stroke. M te tande konsè sa, wè. Wi, li Ayiti, nan pye manman l, sesi sela. Moun yo nan kè sansib, sa k ap kriye. Yo fè ofrann 635 dola. Yo di pou voye pou li, di nou te manke prezans li, men nou pa bliye l. Men voye sa pou li kote l kouche a, l ap bwè menm kola. Nan dimanch, pou m te pran vòl a 6 zè pou m kouri ale Boston. Samdi te pou Miami. Nan dimanch 6 zè m te gen konsè avèk Radio Planète Konpa, mesye Marius. Kounye a la, misye kouri, li fè anbwayaj nan pou kò l, mwen m Ayiti m kouche. M pa konn anyen, daypè sou mwen, bouch ap koule dlo, je vire lanvè, m ap pipi sou mwen, se daypè, anfen. M te nan eta kritik frè m pa ka kanpe, moun k ap vire mwen, si m chita fò yon moun chita dèyè m, m te grav. Men lè misye rive Boston, mesye Marius, tout pèp la, moun yo sezi avèk yon gran etònman sa k ap kriye, ou konnen lè emosyon pran pèp. Sè Rose, sè Rose, sè Rose, woy! Yo fè yon ofrann 840 dola nan samdi, 635 nan dimanch, 840. Yo di ba sè w di nou te manke prezans li. An verite, sèvitè Bondye, men m leve lamen dwat devan lesyèl. M pa jwenn yon peni ni nan 635 lan, m pa jwenn yon peni ni nan 840 lan. Manman m degaje m, manman m fè kouche ka manman m, li vann ti kabrit, li vann ti poul. Sè m ap achte bagay kredi nan men moun, fè ti komès, lajan pati nan men, kont pou yo ban m kredi. Se pa konsa m te ye. Fò yo pran sou m, yo p ap kite m mouri menm si frè Jòl pa voye yon dola. Jiskaske m rantre Amerika bak, frè Jòl pa voye yon dola. Pandan m ak daypè sou mwen, frè Jòl fè yon parèt Ayiti. Moun yo konnen se wè l vin wè m, kòm etan done nou te konn fè tout tou peyi a ansanm, yo panse mari a gen kè sansib li vin wè m konsa, poutan li vini, li di moun yo, nenpòt, menm si daypè sou sè Rose, ban mwen pou m ale avè l. Men papa di konsa, men, frè Jòj, ou pa ka gon jèn danm nan men w konsa. Bon, lè l rive lòt bò a, ki moun k ap pral ede l? Li nan pye nou la, zye nou ap gade l, nou wè tout kòman l pou n ba ou l ak tout daypè sou li. Kounye a la, li di si nou pa vle ban mwen l pou m al mande avè l konsa, nou pa vle l rich? Papa di, men lè w fin mache mande avè l, lè l kanpe, ak ki figi l pral gade moun yo nan zye? E blaze w pral blaze figi l, mache mande tout kote avè l konsa sou yon chèz woulant. Epi lè l kanpe, ou pa yon jèn ti gason tankou yon jèn danm, e blaze w pral blaze figi madanm ou monchè. Li fache, li pran avyon, li vin kite m. Fè 2 mwa, apre sa m antre. M antre jou ki te 25 janvye sa, 2014, m prezante konsè anyèl la sou chèz woulant. Ok. Tout moun wè m ap kriye, m di mezanmi moun yo se pa mouri m mouri, nou pa vin nan yon vèy. Si se te nan nou pou m te pran yon ti kouraj, m t ap dekouraje nèt. Gade Bondye fè m pa mouri. Se sou chèz woulant m prezante konsè a. Nou tout la n ap tann mwen, men m pa ka, nou pa ka wè m pou n ap kriye konsa. Ok, sa k ap rale mouchwa siye figi yo. Ou frèt ou pa frèt non? Anfòm. Gason kòm fi, ok. Enben bon. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi. Epi depi nan maladi a, e la pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou talon kikit m ap fè wonn peyi a avè w n ap fè kòb. Nan moman sa, ou pa panse m bezwen prezans Jòj pou l ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè Jòj ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jòj pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. On sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, on moman nè w ap reponn yo epi fè bon jan lanmou avè w. On doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Li di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, on moman w ap wè nè w reponn yo. Mwen m kòm vye just kòm vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl misye ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen pou m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jòj ou konn men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di an e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m ta ka fè yo pou ou non, men m ta viv avè w pi byen. Men gon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w? Aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè, m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou, pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ki frè Jòj? Frè Jòj, m pa janm konnen lajan konte m konn konte pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m malad yon kote yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li? Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di enben oke pa gen pwoblèm frè Jòj, kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. E konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stwok ankò frè m. Dezyèm stwok lan se bèbè w bèbè. Ou ka tou ale ladan l. Bon m pa bezwen di w twazyèm. Manman di ou gen kay, ou gen machin an Ayiti. Bondye fè, Dye te ède w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa rive reyalize yon grann choz, men si blan an di w mete w deyò, ou gen kote pou w vini. Pa kite jòj touye w. Nou la n ap ede w, ou te pi mal, ou te wè kòman sa te ye, ou te pi mal, nou p ap dekouraje avè w. Si w vle mouri anba jòj, ou konnen. M di bon, se la m ka jwenn moso lajwa, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap pral Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an mèy jwenn. Jan l parèt la, ou di m yon bèl bonswa. M anbrase w se nèg an. Jòj, se kòmsi m ta ka di Jòj ban m tout gason nan peyi a pou nèg an. Si Jòj al avè m yon kote, m al nan pipi, se pou l al avè m. Tout sa m ap fè, ki kote m gen chans pou m gen nèg sa yo? Non, moun janm wè m yon kote vwayaj Jòj bò kote m. Se tankou se yon sekirite mesye a ye pou mwen, malgre sa, malgre m viv avè l konsa, bon tout peyi a se nèg an. Monchè, 27 septanm la, pandan m fè yon semèn ap dòmi nan patio, lakay mwen ap bat seren. Lè m antre anndan kay la, misye di, m pa tolere kont patwon anndan an, e fout jwenn fanmi w. M ka chante, m ka preche pou m vann CD pou m viv ak timoun yo, m ap peye bil mwen. Dabò depi w pa lakay la la, m ap konn kot chemen travay ye. Tandike li te, pou l te travay, pou li te ede m ak sante m, li te di m si m gen grenn nan anba dèyè m, m a fè l travay. Kounye a, li reziye l se lè sa pou l aktyèlman la, Jòj jwenn yon travay. Kòm m fin pote baton an, se lè sa li deside pou l jwenn yon travay. Li pa t janm vle rete nan yon travay paske li di avèk mwen menm la, inèdtan sifi pou l fè 2000 dola, ò, li pa pral kraze kò l avèk blan. Men frè m, kan li fin kraze m, e sa fè m konpoze yon chan, nan senkyèm albòm mwen la, se kòb ki fè m poko mache sou Carlos. Senkyèm albòm mwen, m gentan ekri l an plen, mete la 12 mòso. M ekri chan, chan sikonstans. Ebyen, men kote m ye la, moun legliz ki mache Pòt la nimewo 117, bilding sa la. De chanm kay moun yo genyen, yo lwe de moun yon chanm. Jodi a m vini. Jodi a ban m 8 jou, madanm kòmanse ap fè move jan. Ti soda y ap bwè, y sere nan klozèt. Ti dlo, m pa gen 5 kòb pou m manje. Si yo pa ban m manje, m leve konsa m pa manje, bouch mwen blanch konsa. M pa kon mari ki sonje kote m ye. Li fè, li brainwash pou timoun yo. Li di timoun yo, nou pa fout gen manman, manman nou gen lòt nèg. Timoun yo abandone m frè Jean. Timoun yo abandone m, m sot Ayiti, m fè sèvitè a madanm ni. Nou al Orlando, m di kouri pase avè m nan adrès lakay la, Jòj pa la lè nou travay. M kanpe dèyè m di chye! Pi gran an li, Jòj pa papa l, li te jwenn mwen avè l lè l te gen 9 mwa bebe. Kounye a la, se te nan moman nan pasaj mwen Naso, m te ansent pou yon bebe. Kounye a la, pi gran an li, li pa edmi avè m, men 3 sila pou li a, li brainwash yo, li lave tèt yo. Li di nou pa gen manman. Mwen k papa nou, mwen k manman nou, manman nou gen lòt nèg li fè brainwash pou yo. M parèt mwen avèk frè Aladen, avèk sè Aladen. Nou parèt, nou kanpe nan pakin nan. Chen an vin anbrase m, lè timoun yo poko te leve, m te pati te vè, m kite isi a bonè 5 è di maten. 9 è m gentan nan Orlando, depi è, mezanmi 5 è, depi 8 è m deja Orlando. Kounye a Jòj gentan travay, Sharon soti vin salye m. Li di timoun yo, Guys, mommy's outside, come say hi. Lòt, sa k gen 14 an an, premye pitit mwen a, Jòj, ti gason an, li di, Who the hell is mommy? We don't have mom? Yo pa soti salye m, toule twa ret anndan, yo di yo pa gen manman. Yo di yo pa gen manman, yo p ap soti salye m. Men remò sa. Jòj pa fè yon jou travay. M mache chante ak sante m tou mal fonksyone pou m ap ba timoun yo sa yo gen bezwen. M pa gade sou papa, m viv tankou si yo pa ta gen papa menm. Enben, jounen jodi a, men rekonpans mwen. Enben, frè m, men lavi m kounye a nan Miami. Si moun pa ban m moso manje, Telefòn ministè a rete nan men l, 407 283 11 10 la, lè yon moun rele l pou yon moso konsèy, li pito dekonseye moun nan pou yo pa pran, li di sè Rose kite l, sè Rose al jwenn lòt nèg. E misye te fè m yon pwomès nan vi m, li te di m le jou li pa avè m ankò, le jou li pa ka jwenn lajan m, li pa ka jwi lajan m yo, l ap blaze m nan tout rezo sosyal yo. L ap fè m pa ka kenbe mikwo pou m di chen lapè Bondye. M te di, kèt, kòman l ap fè pou l fè sa? Ebyen, men kòman m kite kay la, men telefòn nan nan men li te di li p ap ban m telefòn ministè a. Tout sa nou te konn fè, videyo, CD, se sou telefòn sa, 407 283 11 10. E men telefòn nan nan men, m pa ka jwenn kontra, m chita la, m pa gen konsèy, m pa gen mwayen, m konnen m ta pase, m ta ba pèp nimewo sa m genyen kounye a, ou ta ka rele m pou pwogram. Bon, nan sans sa, m ap tou di w ou fè yon ti erè nan sans sa. Ou sitou te jwenn avè m, ou te jwenn avèk Sony, ou pa t menm di nou pwoblèm ou. Ou pa t ap bloke. Sa se yon bagay, kon di moun, yon bagay ki ka fèt demen si Dye ve. Ou konprann paske si nou pa gen okenn kontak, mwen menm m pale avèk frè Jòj dèfwa, ou konprann, m pa ka nan fouye menm mande pou di w pa la, sou fwa oubyen ou pa la, men nou pa antre nan yon dyalòg, yon seri de bagay, ou konprann. Men si youn nan nou plis pa kontakte w ak Sony an, se Ayiti a m plis ye. Sèl sa m ka di w nan moman sa, m pral di w de bagay. Mwen menm w chita la, e se ti Bondye k fè. Pou mouvman pou retounen sou beton, yon bagay ki trè fasil. Ou konprann? Di moman ke m gentan gen yon ide, yon bagay ki fasil. Li fasil. E li vrèman yon ti jan, e alò, byen antandi konnen, e sa m toujou di, lè w wè yon fwaye, swadizan moun panse l ap mache, dèfwa, sa k nan kè w moun nan pa konnen. Sa yo nou viv yo, sa pèp ayisyen mwen m konnen yo. E gen moun ki toujou di konsa ke, m toujou di sa tou. M te gen yon pwoblèm avèk yon dam, de moun ansanm, w ap toujou ka jwenn erè tou lè de kote. Men gon kote l pi grav. M di, erè yon moun jwenn avè m, lè m avèk yon moun m panse ki ta bon pou èt imen pou moun k ap viv nan fwaye. E devan nenpòt moun ou ta prezante, sèl sa m ka di w. M pa di tankou apati de jodi a non. Se tankou kòmsi ou ta fè konsa. Menm si. Pou afè de pwogramasyon, kon di moun yo mwen menm, m gen dwa jwenn avèk Sony, nou planifye tout bagay, tout bagay ka retounen bak pandan pa nan mwens ke yon semèn. Sa se yon bagay ke nou garanti. Dezyèmman, pi gwo ka a se ka relasyon avèk Frè Jòj. Etan kòm kretyen, paske si gon bagay ke m fè la ki andeyò de sa m pral di w la, Bondye gen dwa pini m. M ap travay sou sa pa lapriyè. Avan m antre la, mwen ekri sou telefòn Sherine, paske li te di m pa rele l. Mwen menm, li te di m pral Ayiti la, m ap mouri. Ni timoun li yo pa pral nan antèman. E menm lè w antre nan peyi a, pa met pat ou la. M gen 3 pawòl m ka di Frè Jòj. 3 pawòl la, se pa, li pa pral fè sa m di l fè a non, men 3 pawòl la ap bay misye yon konsyans. E se pi gwo malè oubyen danje. Ou konn wè gen kèk moun ki pati w konsa, ou panse moun nan konsa konsa. Gon koneksyon, gon gras Bondye fè yon moun. Ou pa pafè non, malgre ou gen dwa mouri ou pa nan syèl non. Men gon bagay Bondye mete nan ou. Se ou l bay li. Li pap kou pran l konsa si w pa lage l. Si w wè l pran l konn se ou ki kite l pran l. Gon gras Bondye ba w, yon talan, yon don Bondye ba ou, pa gen pèsonn sou latè ki ka retire l. Sof li menm, men se si w neglije a li menm pou l pran l nan men w. Paske lè w wè w fin fè timoun ou nan fwaye, m toujou di yon moun, pa kouri divòs konsa. Sa depan. Gon moun yon lè ki te mande m yon konsèy, m di moun nan, ban m di w, si w wè ou dan le ka pou pran yon lanmò, lanmò sa a l ap mennen w vè kot Bondye a dan le syèl, aksepte pran lanmò a. Depi w wè lanmò sa a se nan syèl l ap mennen w, konnen ke w garanti syèl la, take it. Mwen menm m ap fè l. M di si tout fwa tou ou yon lanmò ou konnen ke w ka pèdi tout bagay, vi w, eksetera, eksetera, ou gen dwa deside. Ou gen dwa deside. Men pandan ou vini la, ou pale avèk li, oubyen ou rele li? Non, depi lè m al Ayiti. Depi kilè ou vini? Depi kilè ou antre la? Jedi a, jedi a banm 8 jou. Jedi a mwen antre. So depi lè ou poko janm pale avè l? Men ou pa eseye rele l tou? M pa eseye rele l. Pi gran tifi a. Pi gran tifi a, m te ekri, m di m mande w padon, m mete ajenou, tanpri leve m ajenou non. Kèlkeswa sa m te fè w la, m mande w padon cheri, padone m non paske m ta renmen wè grandi timoun yo. Li di Sharon, di m konsa èske m èske m prè avèk lajan kay la nan men m. Lajan kay, ki kay? Pandan m ap chante nan pakou ministè. Èske kay nou t achte oubyen kay achte li oubyen? Koute, nan pakou ministè m, Jan achte plizyè tè Okay ak lajan chante, lajan ministè a. Gon dènye tè i achte la sou tèt on do on mòn, se traktè i peye pou kase tèt, m tande sa se pou l retired paske gran nèg pa ret nan platon, se nan mòn gran nèg rete, ok. Mwen menm, lè m wè se konsa m pa janm reyisi yon ti poul nan peyi m. M al priye m di Senyè ou konfye m yon talan. Men, m fè tout sa m kapab m pa jwenn pase pou l reyisi yon bagay nan pye fanmi l men mwen menm m pa gen anyen Bondye. M ale Pòdepè, m al priye, m ale sou montay Konsesyon, m ale sou mòn Delapè, m di Bondye menm bagay la. Pandan m al kouche dan lasware, gon moun ki vin di m pa enkyete w, kay ou a bati sou non w ou pa menm konnen l. M antre Etazini. Pandan m gon konsè Sen Maten ak Jòj. Lè nou sot Sen Maten an, nou voye an rive lakay n ap ouvri pòt, telefòn mwen sonnen. Lè m pran, m di Bondye beni w. Bòfò m nan di, Sè, leve men w anlè di beni swa Letènèl. M leve men m anlè, m di beni swa Letènèl. Li di, Sè, Bondye renmen w wi, Bondye tande priyè w. Ou konnen ou t ap di Bondye ou pa gen manman ti poul, se t on kritik pou nou fanmi lan ki dèyè. Paske yo di w ap chante nan peyi etranje menm on ti poul ou pa gen. Tandike ou ba mari opòtinite achte sa l bezwen nan peyi l, fè kay balkon menm pou manman l. E ou menm ou pa gen anyen si blan an ta pouse w nan peyi w. Li di, gon dyaspora ki bati 7 pyès kay, bon siman, bon bagay, men baz la la. Li gen yon dekourajman ki pran l, li fè paran l mete alavant wi, yon bèl afè wi, 23 mil. Men frè m, Bondye pou mwen m fè afè a. Men, Jòj te gentan achte yon tè Okay pou 19 mil dola nan plas kote y ap fè èpòt la Okay. Mateli fè yo pran tout tè sa yo, ni moun ki te gentan bati kay yo di yo pa remèt yo lajan. Yo pa janm ba Jòj yon dola pou tè a. L achte lòt tè ankò. Bon. Kounye a la, li di m si m ta renmen pou l viv avè m byen, m ap bliye ni manman m, m ap abandone peyi m nan, Epi sa m gen pou m fè m ap vann kay m genyen an, bay kòb la pou l al bati tè Okay. M di, Jòj, pa fè mechanste sa non. Come on. M pa t ap janm vle pou w fè sa bò kot fanmi w, pou w fè, pou w vann tè w, pou m ta di bon pou m al ogmante sou sa m genyen Okap. Poukisa w oblije wè l konsa? Se la a, li di Sharon, si manman w ta vle pou m viv avè l, Swa l ap vann kay li gen Okap la, l ap ban m kòb la pou mwen bati tè Okay la m gen sou tèt do mòn nan. M di, li pa bon. Ou pa t ap janm wè sa. Enben, kounye a li di m konsa, pou m antre anndan kay la, fò m parèt ak lajan, lajan kay la prè nan men m. Ok. Se yon konpetisyon sa ye. Ou pral lakay ou, sè Rose? M pa t menm byen poze kesyon sa, se nòmal. Pitit ou nan kay la. M pa kwè, m pa kwè gon bib ki di pou n pran yon seri de lanmò konsa non. M kwè gon pati nan bib la ki di pase pou nou youn touye lòt, pito n separe. Se sa mwen m fè bib an m. Wi, non, poko. Bib m gen nan men m nan, se sa l fè m konnen. E jerans e timoun yo, e sa m vle di w la, e ki jan w ta renmen viv pou timoun yo? Alò, se kesyon sa, ki jan w ta renmen viv pou timoun yo? M ta renmen wè grandè pitit mwen, men m santi lavi m menase, lavi m an danje, men pou la gloire de Dieu e pou pitit mwen, m ap met tèt mwen atè tankou se yon vye egare, men m pa egare vre, kont pou m viv, si w vle, kòman yo di a, si w vle viv aprann sòt. Men Jòj fè m ase frè m, m pa santi m ka al pran ankò non. Paske wè kote m ye la, m pote sa, se mwen sèl m ki pote l. M pa gen moun ki pote l avè m. E al pran lòt stroke ankò 3 adje mouri adje sè Rose mouri 3 dyab pa gon moun kap mouri avèm mwen menm sèl mwen menm sèl. Yo di w lè w on vye zo nan tè. Se vyann ki te sou li. Se vyann ki te sou li. M te repete sa tou dènyèman nan semèn nan pase m t ap dyaloge avèk yon moun. E w konn tande dèfwa nan di lòt. Ou di men non se reyalite. Epi lòt moun nan tou li gen dwa pou pawòl ke l di. Wi, Jòj gen bagay pa l ki fè l mal tou. Sèl bagay ke m toujou di, m toujou di, ou wè bagay sa yo, lè w nan fwaye, ou just pran yo, ou plwaye yo konsa. Ou sanble yon boukan, ou boule yo. Mond lan tèlman difisil sèjousi. Pou sa mwen ka pale, gon seri bagay ou pa ta, ou ta etone pou m ta di w yon seri de sitiyasyon. Menm mwen k ap pale avè w la, mwen nan yon sitiyasyon terib. Men m p ap pèdi gras Bondye a pou sa. Ou gen yon pwoblèm dèfwa ou prezante devan pastè, pastè a se yon imen li ye tou. Predikatè se yon imen li ye tou. Dèfwa pwoblèm w ap di la e ladan li ye tou. Mwen menm m te gen yon pwoblèm avèk dam ex. Kò a parèy, konn kòman mouvman yo ye, sa vle di ke nou nan dènye tan, nan dènye minit. Ou wè tout sa k ap fèt la la, guess what? Ou panse yo k ap soufri? Non. Ou wè timoun yo menm si ou panse y abandone, yo pa abandone vre. Yo pa abandone vre. Ou konprann? Etan kòm une mère de famille, sa gen dwa frape w. Pwoblèm ki se poze kounye a nan mouvman sa a, se pa yon bagay kòmsi ki deyò a. Gen moun k ap mande pou sesi, sela, men pa gen moun ki konnen de ki mannyè. Petèt ka gen yon eskiz pandan se tan w pa la yon mwa, 2 mwa pa wè w. Jòj gen dwa gen yon eskiz li di a, sè Rose pati oubyen l Ayiti, sesi, sela, l abandone, sesi, sela, se yon gwo eskiz. Ou va di, men kòman fè yon fi, m gen mari li, gen pitit lakay, sesi, sela, bagay, kounye a la, tout tò a konn sou ki do moun yo va tonbe? Sou do w. Sa fè ke gen yon moman ou vin rive, ou fò pale. Paske sa m toujou di yon moun, pa al pran lari. Donk ou t ap di tankou Maestro Carlos, Carlos. De bagay grav de mwen, bon. Mi an tou konnen. Sèl bagay, ou wè lè flèch sa pase konsa, priyè w diminye. 100 fwa ou febli. Yes. Ou gen dwa fèmen je w konsa ou pa dan anyen. Ou pa dan anyen non. Oubyen ou gen dwa di Letènèl sesi sela, men pa okipe w. Bondye wè ka a, li wè sitiyasyon. Mwen menm ki gason, lè ki te gen dlo nan je m. Non sèlman m se gason, anbrake le kouraj avèk mwen, seche dlo sa nan je m. Pou kòman m ap pale avè w la. M pa t pase lòd non, m pa pase lòd. Pandan m ap pale avè w la, gen kèk. Poutèt de timoun m te genyen. M te dekouraje, m p ap sesi, m p ap sela, m ap kenbe jiska lèfini, jiskaske yo gran. Men m di, m gon domaj, domaj la, men se granmoun m ye m ka sipòte, m te toujou vle menm jan m di a timoun yo ap rive devan m, m wè y ap ouvè frijidè tout aktivite yo, sesi sela m la. Sèl sa m ka ankouraje yo, e m pa di egzakteman, paske Masoni nou travay ansanm. So si gon mouvman pwomosyon k ap fèt, Sony, an pa tan la, tout bagay ap fèt. Sa pou nou bat pou nou jere. Mwen menm gen dwa fè yon dyalòg avèk frè Jòj. Wi, nan moman sa a. Mwen menm nenpòt lè a m kwè m disponib, nenpòt lè a m disponib. Ou ka fè l. Non, non, m dakò. Non, men sa m vle di w la, sa m vle di w la, se pa. Ou konn ki moun mari m ye. Ou wè pandan m ap di w sa la, m pa pral di m pale avè w. M pa pral di m pale avè w. Ou konprann? So men fò w tounen lakay ou. Imajine w yon pastè Boston, m ap pale avè l, li di m sè Rose ou pa Boston men mari w, bouch mari w pale anpil. Dosye w pran Boston, mari w sal non. Di se lòt nèg ou pran sou li, li bouk avè w pou jan w pran nèg sou li. Sa vle di mari m, li te di m le jou li pa ka fè kòb avè m l ap blaze m. Sa vle di, menm lè m ta va, bon wè men menm lè m pran jenou m, m apiye sou pye ki pa twò mal la, m pran jenou m, m pa mande Bondye pou l fè m tounen ak Jòj, men m mande l pou l kenbe m nan gras li, epi la fè volonte l, m pa dikte l. Men ki fòs, bon, pase, ban m di w, antre, ou konn sa k pase, ou wè fwa kretyen an, m di gen dwa nan kay la nou pa, nou separe de chè, epi pou lavi timoun yo, epi nou chèche yon fason. E konn fè yo rayi m nan. E sa p ap pran tan. E konn fè yo rayi m nan, ou pa nan plas mwen. Non, m konprann, tande non. Ou pa nan plas mwen, ou mèt di m sa w vle, ou pa nan plas mwen. Ban m di w yon bagay. Ou wè tout 6 mwa m fè m pa tande timoun mwen yo, m pa wè yo a? Ou pa ta ka konprann sa. Se manman kòmsi ki brainwash yo, bagay sesi sela pou abandone sesi sela wi. Mwen m pa rèd machin mwen. Ti sa moun fè m kado wi. M achte slip pou ti gason, m achte soutyen pou ti fi yo, m achte ti rad. Yo pa soti vin sale m non pi gran m sèlman m lòt ti rad m achte pou ki la lakay sèvitè a wi. Gen yon bagay ki di, de fòs pa ka goumen ansanm. Ou Ou wè nan sa w ye la, li gen yon verite ladan l. E verite a p ap lontan pou w wè l. Ou konprann? Li gen yon verite. Tout sa w wè k ap pase la konsa, li gen yon verite ladan l. Men, èske w ap admèt ou yon kote, timoun yon kote, ansanm a Jòj? Paske isi, ou gen dwa petèt swadizan pa gen nan men pou fè yon seri bagay. Dayè, m tou di an pasan, e konsa l ye. Sistèm isi a, gason pa gen pitit. Menm si w wè frè Jòj gen timoun nan men ap vire tounen konsa, se si w lage, si w vle. On moman maladi wi, yo gen dwa di men non, ann atandan yo gen dwa nan. E fò yon moun nan lavi, lè w se kretyen, fò w aprann padone, paske wè lavi, gon sitiyasyon w ye, gon bagay ke w manyen, ou konnen l pa bon, w pa ta dwe manyen l non. Men sitiyasyon lavi a fè fòs fè w manyen l. Se menm jan yon moun ki pa vle pale, epi nan fòse yo fè moun nan pale. Gon bagay ke w touche, oubyen w di, oubyen w fè ke w pa ta dwe fè l, men se sitiyasyon lavi a ki parèt nyaj la nan, ki parèt, ki mete nyaj la nan je w, ki fè w avèg. Sa ap w ap reflechi, men non, m pa t dwe di pawòl sa non, m pa t dwe fè sa non. Sitiyasyon lavi a. Men sa, gon je k wè l, m pa wè l, gon je k wè li, men sèl bagay, Bondye wè. Li wè se feblès. Paske lè pou Satan te tante Jòb, li te mande Letènèl pèmisyon. Men la, m pa konn depi kilè, m pa konn sa m manje, sa m bwè. Sa ou fè? Si moun yo pa fè manje la frè m konn leve 3 zè 5 è m poko konn sa m pral goute. Men tou senpleman byen nou byen bagay sa yo, men èske yo konnen kèk ti, bon kanmenm y ap yo konn kèk ti istwa kanmenm si w vini se lè w ye. Wi, yo konnen nan dezyèm album mwen fanmi sa te men Joel pa konnen si se lakay ou ye la. Pa konnen. Bon, sa pou te fè, se pou te, e te mwen m t ap rele l pou m te tande vèsyon l pandan w sot Ayiti a. Paske ou se yon mè de fami, ke w vle ke w pa vle, malgre lè sikonstans, ou sipoze rele l pou pale avè l, pou gade kisa l di w. Yon zanmi m k ap voye yon kòb pou mwen nan MoneyGram pou m manje. Li di m sot travay. Ta manje, m genyen yon bagay la m sot fè la, m ap tou ba ou 50 dola ladan l an atandan. Si w vle mennen w al yon kote pou al manje la Sè Woz, m tou ba w 50 dola sa bon si l te plis m te gen dwa ba w plis. Pa gen pwoblèm, sa la m manje avè l konbyen jou, m ka achte ti lèt sereyal met nan M gen dwa mennen w al manje la si w admèt, si w aksepte. Mèsi Bondye, mèsi frè Jean. Jesse si yo fè yon pwogram pou mwen, pou m tounen sou beton. M pap di w m chaje w tan m pa nan chaje w se èd m mande w. W ap beni m nenpòt sa w fè, nenpòt sa w fè, depi gon ti antre w ap beni m epi nou fini. Bon si nou ta vle ale nan zòn, nan kèk zòn ki pa twò eklere menm, kote moun ap mande pou Rose George, Rose George, Rose George. Ou ta va fè yon bagay la pitit. Nan konsa chak kote m pase, m ta va ba yo nimewo telefòn mwen, m ta va repran piblik la nan nimewo telefòn ankò paske tout videyo m fè avèk telefòn m Gen bagay ki ka fèt la, sè Gen bagay ki ka fèt. Gen bagay ki ka fèt. Kwè m souple. A nimewo sa w gen la. Janvye, fevriye. Lè w fè bagay sa konsa, pa ale nan plas ki ka chaje w milyon 20. Non, gen teknik, gen teknik. Plas ki expensive yo, lage yo atè. Nan pwogram sa, kòmsi ou met tèt frèt sou mouvman sa. Ok. Ou met tèt frèt sou mouvman sa. Men, sèl bagay, mouvman timoun yo, li enpòtan. Pa bliye, yo se timoun. Pa rele Jòj pou mwen, pa fè m sa. Pa rele Jòj pou mwen. Kite granmoun nan ki nan syèl la antre anndan Jòj, raboure anndan Jòj. Lè Bondye fin raboure tout vye zèb ki pa bon yo, Bondye ap jete yo. Tout vye afè lanmou enterè, Senyè ap rache tout. Ou ka fè yon jan pou ou panse ou mete nou ansanm, poutan ou vrèman pran sèkèy. Paske vrèman travay la granmoun nan poko rantre pou l raboure pou l fè l. Nan an atandan n ap priye. M pa di jamè, m pa janm di jamè, m gen 4 pitit m lòt bò Orlando. M pa di jamè. Paske sa m ap di w la la, fò l pa pran twòp tan pou pa montre ke se abandone w. Ou wè jan dosye a jan l ye la, dosye a l ap sanble avèk yon dosye abandone si l ta fè yon aksyon legal. Se sa m vle di w la. Alò, pou tounen nan kay la, menm si w pa rete, fò w chèche yon fason pou tounen. Se li ki te di m pa met pat mwen nan kay la. Non, li pa ban m de kou, cheri. Ou wè lè w marye, menm si non pa t sou kay, èske se kay achte l te ye? Wi. Ok. Tande. Gason pa met fanm deyò nan kay. Ok? Nenpòt Nenpòt sa k pase nan ka, ou pa lè lapolis vini, se nèg la rele misye. Pale avè l. Oubyen, w ap pale avè l. Si l pa dakò, ou menm, w ap pou tèt ou Rolando. Yon konsèy m ap ba ou, wi. W ap pou tèt ou Rolando. W ap make sure ke, alò, ou asire ou gen kèk moun avè w. Alò, e pa moun sen. Ou konprann, gen dwa kèk pastè. Èske w konprann sa m ap di w la? Kèk pastè, asire w, ou parèt. Si ta ka gen yon bagay mouvman vyolan, se ke lapolis pou ta entèvni. E pa kòmsi bagay pral fèt this and that, non. Lapolis gen dwa entèvni, yo bay wòl, Jòj wòl li. Paske il fo nan lavi brainwash sesi sela, men se pandan w pa la. Aprè 2, 3 semèn ou ansanm ak timoun, timoun tounen menm jan ou te ye paske se timoun yo ye. They kids. Pale avèk misye, pa menm pale avèk misye, menm si nou gen, dizon nou gen sesi sela, monchè, ou pa ta abandone konsa nan moman pandan ke, menm si pawòl sa ou di yo deja wi, men kite yon mesaj pou li rele pale avè l. Kounya le repons li ba ou a kounya la, pwograme m, gen dwa menm panse ou ni pwogram isi. Menm si ou te kouche sou kabann lopital. Tande, ou wè isi, menm si ou te kouche sou kabann lopital. Paske sa m tande. Ok, so sa vle di ke si w wè ke isi lwa a, yo di w gon otè ki di lwa a, menm si w wè isi, de grenn je fèmen, lwa pa janm, lwa isi pa janm dòmi. So lè lè l rive a pou yo ekri w la, pou yo fè sa yo gen pou yo fè a, y ape fè l nan lè pou yo fè l. Se sèl konsèy sa m ta ka ba ou. Etan kòm manman fanmi e mè de fanmi. La, yo konnen m Miami, men yo pa konnen kote m ye. Yo pa gen telefòn. Menm jan w te di a, bouche nen w, bouche je w, bouche zorèy ou, pou w retounen. Si toutfwa ou vin wè sitiyasyon an gen dwa ka grav pandan w nan kay la, chans. M konn dabò, respè m pa pou ret kay moun yo. Lè m di w ka dijans lan, se pa paske kòmsi kote w ye a, jan w ye a, nou pa viv la, non, se pa sa ki ijans lan. Ou konprann? E. M ap pran konsèy ou, brother Jun. Ou pa ban m konsèy ki move konsèy. Ou ban m konsèy. Alò, lè m di w sa la, m pa di w kòmsi pou frè Jòj non, mwen di w pou. Epi pou vi espirityèl mwen tou. Ou konprann, plis pou timoun yo avèk vi espirityèl ou, paske osito ke vrèman timoun yo wè w pa la, ou abandone, tout sa timoun yo ap kwè. Y ap kwè. Ou konprann? Men se ou pou granmoun pou mete yo deyò. Wi. Ou konprann? Tankou, m te gen ti mesye, lè manman ap di se. Bon, se konsa. Se konsa. Bon, nou swete ke ou anbrake le kouraj. Epi, kontinye priye Bondye, paske Bondye p ap dòmi. E paske li wè sitiyasyon yo. So, n ap kanpe pou nou soulaje, pou nou ede w, pa fason ke n kapab. E m ap jwenn ak Sony pou m wè an ki mezi ke l ka pote solidarite nan mouvman pwomosyon avèk tout lòt atis ki vle. M swete ke Bondye pwoteje ou, fè sa w gen pou fè, epi n ap repale, n ap rewè. Ke Bondye beni w.